tande m oubyen moun k ap swiv nou sou ekran Tele Pasifik, m ta swete nou pran nòt de sa m di an wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Bon, moun ki gade cheval lakay yo oubyen kabrit, yo mèt kòmanse mande cheval oubyen kabrit ki zèb ki pa bay dyare. Paske bagay la pral grav. Ameriken pran presyon, kè yo sote, yo wè venerab la, Moïse Jean Charles, fiti prezidan an, li te fè yon deplasman, li te rive Nijerya. Ebyen, lè li travèse pou l fè yon kout pye pou l al nan kèk reyinyon avèk dyaspora yo, ebyen, ann al tande kisa k pase l. Ann al. Se yon bèl toune, men fen toune a li fini an katastwòf. Sa k pase? Pandan m ap tcheke, m wè 2 ajan vin pran m, y al avè m. Kounye a m tande yo mande m, nan mwa novanm nan sa m te di ak Maduro. M pa t pale ak Maduro? Kounye a m di non, non, sa pa enpòtan. Bon, sa w te fè an Afrik? Lè nou di kòman m al vizite Afrik, kounye a di m fò m di kisa m t ap di avèk chak moun m te rankontre avè l nan kontinan afriken an. M di m p ap pale. Kounye a di m gade, yo mete m nan yon sal, epi y al pran lòt moun ki t avè m yo. Y al chache yo tou vin avè yo. Aprè yo kite moun yo ale, yo di moun yo pa t ale, mwen yo kenbe m. Epi aswè vè minwi yo mennen m nan prizon. Se vè 8 è, 9 è mwen yo frape, lè yo di y ap voye yon amerikèn avè yo. E konsa bagay la pase. Donk kijan w entèprete sa k pase a? Kijan w entèprete l? M poko entèprete l non. Men se kounye a m konprann poukisa gen dirijan ki pè pran responsablite. Men depi w wè moun sa yo reyaji, konnen m frape yo fò. Oh, jiskobou nou prale? Si w wè yo reyaji konsa, yo pran kou. Paske se yon desizyon nou pran pou Ayiti sòti nan sa l ye la. E m p ap kanpe la ankò. Ou menm ki t ap swiv ti bout videyo sa, nou mande w kòmante e pataje l.